Hello tout moun, kòman nou ye? Jodi an m vle kòmanse fè prank sou chanèl mwen an. M vle fè prank la avèk yon zanmi m paske l pa janm kòmsi kwè nan prank, li toujou di oh non, moun yo konnen lè y ap fè prank yo bagay sa yo. So jodi an m deside m di m ap prank li pou m wè si l ap konnen. M toujou nan diskisyon sa ansanm avè l. So ki prank mwen pare pou m fè pou li? So m prese paske l nan wout la ap vini, se sa fè m ap pale prese avan l vini. So m achte ti grate yo. M pral ba l grate ladan l, m ap fè kòmsi m pa konn anyen ditou. Epi m ap di l ede m grate ladan yo bagay sa yo, pou l wè m genyen ladan l, pou m wè reyaksyon l kijan l pral reyaji. So, si w renmen sa k pral fèt la, ann swiv ansanm avè m, paske m konnen li pa janm kwè nan anyen, li toujou ap defèt sa moun fè. Se konsa l ye. So, ann swiv ansanm avè m. N a wè talè. Wi. Kiyès sa? Twò renmen frape pòt fò. Mezanmi. M bon konfon konfon. Koko. Mèsi cheri. M te di w pa met piko ladan. Oh, kote w pral bèl mwen la. Kòman bèl? Sa n ap bwè la? La yon boutèy dlo nan men m, mwen sa m t ap bwè. Oh, mwen ice cream nan monte. Se pa sèl dlo a k nan men w. Kote w ice cream nan? E pa yon kòn ki te nan men w la? Kote w wè kòn nan? Mwen fèk jete l nan fatra a. Ebyen, se sa k sot an bagay. Ou te kwè w pa met piko ladan l, wi? M pa manje piko and mustard. Ou di no pickle, no onion. Oh, crap! E pa vre, li te di w no pickle, no mustard. No mustard. Gen mustard? Come on. Li te di w kite onion nan. Li pa mete mustard ladan. Li genyen li. Li genyen. Ebyen, retire l. A ki sa l retire l la? Manje yon sèl pati. Bon, zonyon, zonyon pou ba l gou. M pa renmen ni youn ni lòt ladan l non. Bon, m rache de mòso zonyon pou ou. E kijan w ap fè retire mustard la pou li? E pa l ap retire. Gate san la wi. Ou di moun nan. Ou wè moun nan pran tan nan wout ou konn se yon bagay serye. Oh! E lè w di m sa, anfas, anfas. M pa ka manje bagay sa, epi bagay sa fè figi moun di. Kisa? Mustard. E mwen moun pase nan vizaj yo wi. Konbyen sa fè figi yo di a? M sonje de de twa ti grate m te achte. Non. Li sonje de twa. M al chèche yon grate, ou pa janm konn kote dlo a soti rantre nan jou moun. A few minutes later. W ap rele m grate. Ah, m konnen ke sa w ap grate. Ban m grate pou ou. M konn sa. Depi e bagay lajan. Oh! Oh, pran, pran. Ou pa gen bagay? Men. Èske ou konprann m pa nan bagay. Wi, e sa fè m fin ofri w li an, e pa pou m di non ou pa nan bagay konsa. M nan lari a. Oh Jezi, sa fè m pa t genyen la Ketia. Si m te ofri w nan lajan tou ou pa t ap pran? M pa ka pran, koz m pa use lajan. Gade l kouri pou l grate. Pa voye poud la nan manje m non. Ketia, si m gen, si m milyonè nan loto, ou p ap vle pou m. Mwen k ap milyonè, e pa ban m lanmou la. Non, si w ap ban m. A pa di si l milyonè. E pa sa, si w ap ban m kòb la. Ou pa dwe di m kote w jwenn li, si se nan bòlèt oubyen nan loto, ou pa ta anvi ban mwen, ou konnen m pa jwe bagay sa yo. Paske ou pa ta anvi ban m kòb la. Egzakteman. Papa m konn gen kòb. Paske yèswa m fè yon rèv, ou pa janm konnen. Bèl ti chen nou. Hey hey! Tann! Nimewo yo, fòk ou jwenn tout nimewo pou gen oubyen? Non, depi ou jwenn yon grenn. Ou konnen Estera, yo pran kontan pou grenmesi la. Al okipe sa yo pèt tan. Fòm chita atè. Depi ou match yon grenn ladan. Chita atè, madanm. Paske match any of your number to any of the winning number. Win prize show. Ou jwenn youn ladan? Konbyen l genyen? Pa mete m nan bagay ankò non. Konbyen l genyen? 25 000 dola. Yonn. Gad pa non, m fout di w 25 000 dola pa kwè. Tann mwen, sa ki anba nimewo a, se 12, men 12 winning number a. M pa la. m pa nan loto. Lè w ban m pa m nan pa di. Chinwa, èske sa m wè e vre? Gade, di. Ou pa wè winning number a? 12, right? Talè m pa, talè, talè m pa wè nan. Ou kwè se vre? Ann ale demiltipliye pou nou wè si nou genyen. Men m ap Alò, wè se vre ke Esther. Alò? Men se sa l make la. Sou jwenn youn nan nimewo sa yo ou genyen. Ou pa avè m, ou pa vle grate. Ok, bye. Ok, sexy ap la. Bon, mwen èske se vre paske m pa kwè. Chita non, Ketia. Ketia chita, vin gade pou nou pou wè si nou genyen tout bon vre. What? E lòt lè w ap fin gade. Li pa gen ladan. M fin pale tankou moun Okap. Vin di m sa w wè la. M p ap gade. Ban m wè, ban m wè. Gade Ketia. Nou bezwen melanje. Sa se 12. Ou bezwen youn nan grenn sa yo. Kòman w wè sa ye? Konbyen kòb ou? Ou genyen vre wi. Ban m fon ti foto. Ban m gade manmi. 50 000 dola. Ah, m pa pa di sa chino. Oh, tout lajan sa? Ou te gen? Kèt mesye, m ta kontan avè nou, men ou konnen m pa ka. Ou mèt kontan. Ah, men m kontan. 25 000 dola, wi, Ketia. Kèt mesye, ou pa t gen. Yo pa ba w tout non, men. Yo pa taks. Konbyen ou ka pran konsa? Ou kwè e vre, Jezi, sa m wè a la. Lè w konn genyen, e pa konsa w konn genyen. Wi, men, franchman, m pa ka kwè. Ou konn genyen deja boo? M pa ka poste bagay sa. Wi, m konn genyen, m pa konn. Pi fò, pi gwo kòb m fè e 200 dola. Mwen fè dènyèman. M fè 200 konbyen dola. Ou konn genyen? Ki lò kote w achte grate sa? Nan Publix bò kot manmi m nan. Ebyen, se la ou sèlman gen bagay genyen. Konbyen w vle M pa ladan, m pa bezwen. Adje. Si w ap ban m yon bagay, ou pa ka mande m. Konbyen w vle cheri? Gade. Ketia pa bezwen konnen. W ap jis lonje yon anvlòp bay fèy kado swa fèy kado. E ou menm, konbyen w vle? Mwen menm sa w ban m m bon. Non, di m konbyen w vle. Oh. M pa konnen, m pa konnen. E pa mwen k ta se grate. E grate m grate sèlman. E grate m grate. M te byen lwen nan lari m vin grate jis la. Sinon ou kwè. Pitit, Bondye k voye m la, Bondye k fè w t achte ti grate a, Bondye k fè m grate, ok? Tanpri souple. Ann pran priz la demen, lè limen limyè a, li poko. M pa renmen. Ou pa mande w kisa pou fè pou genyen, èske se tout nimewo yo pou genyen? Yeah, men li make la vre. Bon, ou konn jwe deja, pa konn kòman jwe. Men ou pa konn wè lè yon bagay twò klè Nou gade milyonè, nou gade fim Fabienne Colas jwe a kote i genyen nan loto a. Oh my God! I won! I won! I won a million dollar! Se konsa wi, Esther. It's a fucking prank. I pranked her today. Get my now. Kisa w te di? Ou pa ka prank mwen! Ou pa ka this! Pou 25 000 dola, ou te di an? Ban m pran kamera a. Ban m pran kamera a. Paske manzè gon pòz lakay li. Lè l wè moun ap gade prank bò isi. Oh no, you can't prank me. Oh prank yo, yo òganize yo deja. Yo konnen y ap prank yo. What's going on today? Tell me. I prank you. Pou 25 000 dola. Li te pou yon dola. No. What happened now? Many. Li toujou ap di yo non yo pa ka prank li. Wi Jezi. Ebyen jodi an m te di wè, nenpòt prank m ap fè sou chanèl mwen avèk Chinou m ap kòmanse l. But that's the thing. Paske Chinou. That's the thing. M pa wè the point. Ou wè l byen. Prank la se fè moun sezi pou yon bagay. M jis mande w konbyen kòb ou, kijan yon moun. Pou di moun nan non yo. Oh! Ok, then that's the thing. Kijan m te prank ou la ankò? M jwenn li. De toute façon, Chinou. M pran w. Li te di, oh non, yo pa ka prank mwen. Sa m te di nenpòt prank m ap fè sou chanèl la avèk Chinou pou m kòmanse l. Se konsa l ye. Pran m ak kisa w pran m la. Anyway guys, m gentan sou prèske 10 minit la. M pral ale, m p ap rete. So si nou te renmen ti tèt prank sa, pa bliye ban m yon like. Kòmante, di m kijan nou te renmen l. De moun sa yo pa janm p ap goumen, men yo, men yo, men yo. Kòmante, Gade, di m kijan bagay la te pase. M poko gad videyo an non, men na di m kijan l te pase, mezanmi. N a wè w ankò nan lòt ti videyo. W ap di babay, Chinou? Bye. Say bye. Chinou, say bye. Di bye bye. I don't see anything. Ketia, say bye. Ou pa fè m sezi, ou pa fè anyen. Ou pa vle, sa pral depann de prank lan. But that's the thing, I don't see no Okay, just say bye. Ou jis ban m yon bagay, ou m grate bagay. Kòm se premye prank mwen pran. No, it's not a nothing. E pa kòm si prank mwen nan yon bagay. Kòm se premye prank mwen pran. M grate bagay la. M renmen E sa fè m pa di w di Team Tati. Wife m di Team Tati. Team Tati. Yay! Team Tati. Ok guys, bye, à la prochaine. I don't see the point. Ou san pye mafya.